HDM, Haïti Démocratique Média, vous offre votre rubrique préférée, Vie des artistes, avec Christopherson Marc et Deson John comme présentateur. Avec Haïti Démocratique, vous allez vivre les loisirs, les actions et les bienfaits de vos artistes. Vie des artistes vous met dans l'ambiance avec les artistes. Profitez de vos ambiances. Nou pral pèmèt ou viv Epopée Remarquable, pral pale ansanm avèk nou pou di nou kisa li gen lakay li kòm talan, men sa li konn fè avèk Dezon Paul Don, epi tou pa bliye nou gen Pardo Sébastien, kameramann nou kap ba nou bèl. Vie des artistes, vie des artistes, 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 vie des artistes. Map di bonjou, bonswa tout moun kap gade m nan moman la. Nou sou Haïti Démocratique Média, medya an liy, e emisyon pa nou an ki antre lakay nou, ann dekouvri ribrik vie des artistes. Jodi a la nou avèk Poupée Remarquable, nou pral pale avèk atis la pou nou konn kòman lap viv, kòman aktivite yo ye, kijan lap degaje l. Poupée, bonswa, nou kontan dèske n avè w jodi a la. Bonswa Tayiti, bonswa tout moun, bonswa tout fanatik Poupée Remarquable yo. M avè nou jodi a la, se yon onè pou mwen pou m nan emisyon sa. Kòman non? Haïti Démocratique Média, se medya an liy, medya an liy. Ann dekouvri. Ann dekouvri tout sa k ap fèt, ann dekouvri tout sa k ap di, ann ale. Ok, e pou m byen di w, kòmanse pa non, Poupée Remarquable, kote non an sòti? Èske se bon non? Bon non atis la oubyen? E bon non atis la, men e pa bon non pèsonaj la. E non an se kisa? Non Poupée Remarquable la, dayè ban m di w kote l sòti. E pandan m te piti, te gen yon kanaval ki te fèt ki te rele Zo Poupée. Kounye a la, mwen menm, lè kanaval la fin fèt, apre yon ennan, m vin fèt mwen menm. Kounye a la, m te renmen, depi m ap kriye, manman m pase kanaval la, kounye a m danse, m pa kriye ankò, e sa k fè yo rele m Poupée. Men Remakab la mwen menm, e pandan tankou m vin blòdè, m rele tèt mwen Remakab. Men vrè non Poupée Remakab sa, se Givens Dorcély. Ok, ok, ok. Men, etan done ke w se yon atis k ap fè mizik, men èske w gentan gen mòso sou mache a oubyen èske w fèk debite? Non, m pa fèk debite non. M nan mizik, bon m gade. M ka di depi lè m tou piti paske m te fanatik, apre sa m vin fristalè, kounye a la m vin gen yon karyè pwofesyonèl. Karyè pwofesyonèl mwen kòmanse depi an 2016. M kòmanse. Premye mizik m fè, rele m twò skinny. Mizik sa menm sou rezo sosyo m pa t lage l. Alepòk, di la te plis gen lòt bagay k ap jere nan tèt mwen. Men kounya la, karyè pwofesyonèl la, e li plis jere. Ou di ou te gen yon mizik ki rele Trè Skinny, men èske se sèl mizik sa ou gen, èske pa gen lòt mizik ankò? Non monchè, m gen lòt mizik, m fè feat. Ou bezwen m pale de tout pwojè m yo? Wè. E m te fè 3 mizik lè m t ap debite. M fè 3 mizik, m te soti m twò skinny, m fè m renmen gad tele, m fè ou ap konprann avèk Mechanste avèk JF. Apre sa, m vin fon kanpe sou karyè solo a, m al nan yon gwoup ki rele YCBM, jis pou m te ka gen plis eksperyans nan game nan. Ou konprann? Premye mizik m fè avèk YCBM, m te fè anpil bri, m pa ka di, men l fè anpil bri, ki te rele Manzè Dwòl. Ou konprann sa m di w la? E mizik sa te gen plis view alepòk sou Dynastie m fè videyo a. Apre sa, m fè plizyè lòt mizik avèk YCBM, m vin fè danse trap avèk nèg T-shirt yo. Men kounya la, m an solo ankò. Men e pou videyo, konbyen videyo ou gentan gen? M gen 3 videyo. 3 videyo m gen. Lè fini gen videyo k ap prepare tou. Men ou pa gen okenn lòt pwojè ankò, èske ou pa gen pwojè fè albòm, fè sòti albòm? Wi, m gen pwojè men ou konnen tankou la, bagay yo pa ko fin yes. E sou beat k ap pwodui m, men fò m gen, fò m ta gen, m poko gen yon manadjè ki stab. Sa vle di m gen kèk moun k ap ban m push. Ou konprann sa m di w la? Men sa vle di la, ou konnen pwodui yo bèl, m pa ka vann yo konsa men m ap gen yon ti magi, yon ti bagay. Ou konnen depi yon moun an Ayiti ou nan rap e sosyete a kòmsi gade w mal, kijan kòmsi fanmi w kòmsi konsevwa sa, lefèt ke ou nan rap, ou jenn gason, w ap rap. E se kòmsi lè w pral jwe pwogram yo, yo dakò, si yo pa ba w pwoblèm pou sa? Non, yo ban m pwoblèm non, m pa kwè non. Fanmi m ap dakò, premye bagay fanmi m, fanmi m eklere, Ayiti gen de bagay lè m ap fè nan tèt mwen, gen de bagay yo konn kiyès m ye. Lè vini moun k ap swiv mwen yo konn kiyès mwen ye. Ou ka wè m, ou ka wè yon move imaj, men depi tan konn de pawòl sèlman, ou gentan tande aksan m, ou gentan wè aksyon m, sa vle di ou gentan wè fason m anvi rap la. Bon, ti bagay w ap lage la, ou ka kontinye pou m. Ah, monchè. Oh, m ka kontinye konpe, ou ka kontinye sove. Motherfucker, depi m ap rap, ou ka kontinye choke. Sa bon anpil. Ou ka kontinye blofe. Yeah. Ou ka kontinye kopye. Ok. Men, kòm atis la ou di ou pa gen manager, sa vle di si lè w pral jwe yon pwogram, kijan moun yo Non, e ou konn sa k fè m di w m pa gen manager a, e paske lè m pral jwe yon pwogram, gen de moun e pa mwen menm yo pase, gen de moun e pa Sous Beat. Si m te gen yon manager, si m te gen yon staff, gen de bagay ki t ap pi byen òganize. Si m te gen yon staff tou, m te ka gentan lage yon mixtape, e pa mizik ki manke. Imajine w m yè Sound Studio, sa vle di la m gen studio deja. M gen nèg ki ka ban m videyo. Men, gon bagay, kòman w pral fè pwomosyon mizik la, e sa k pi rèd la. Ok. Pwoblèm non, men objektif mwen pa sa sèlman. Ok, ki sa li ye? Objektif mwen se depi m ka fè mizik, depi m gen mwayen pou m fè mizik, m vle mizik mwen al pi lwen. M pa vle tankou just rete, ou vle m di yon rapè Pòtoprens, ou se yon rapè Plèn, ou se yon rapè Okap. M pa vle yon rapè Ayiti sèlman. M vle entènasyonal. M vle entènasyonal, se sa objektif mwen. Men kounya lè w ap fè yon mizik pou nivo lajan, kouman w jere sa? Nivo lajan, premye bagay, m di w, m gen Sous Beat k ap pwodui m. Sa di, jere sa pou. Wi, m jere sa menn. Tankou pou mizik, pa gen pwoblèm menm. Si m bezwen fè yon mizik kounya la, m ka jere sa. Men Sous Beat se pou bay mizik, men yon videyo, lè w ap sòti videyo. Lè m ap sòti yon videyo kounya, sa yon lòt bagay. Li ede m nan fason pa li, men videyo a kounya yon pakèt bagay li ye. Videyo a e pa kòb videyo a non. Yo ka ba w, ou ka jwenn yon nèg wi, ki bon sponsor peye videyo a pou ou, e kounya, kounya w cho wi. Oh mezanmi, si videyo a tankou nan 1000 dola ameriken yon egzanp, deplasman, frè de deplasman, pou lwe mannequin, sa fè youn, pou abiye, konprann? Imajine w ankò si w ap lwe yon lye pou videyo a, 1000 dola ameriken gen dwa pa anyen. Sa pral depan de senaryo nèg ki fè videyo a mande w. Si nèg la mande w, ah mizik sa papa, fò ta gen yon ti, m gade mwen, fò ta gen yon ti avyon ladan kote w ap ouvè pòt. Men kounya la. Kòb la. Kòb la. Tout bagay sa se kòb yo ye. E kòb yo ye monchè. Ok. Epi ni tou kounya tou, gen kèk nèg ou wè k ap byen pase, e pa tankou mizik vre ki fè videyo ki fè kèk bagay pou yo. Gen kèk nèg e fanmi ki fè pou yo, gen kèk nèg ki gen yon bòs lady, oswa gen kèk nèg ki gen yon bòs tankou la, yon bòs k ap envesti nan yo. Kèk nèg ki byen chita tou. Gen nèg ki chans li fè yon videyo ki pa menm bèl, li bay. Men mwen menm, m konnen santi bon koute chè lè m ap mize m pot bon nouvèl. Men etan done ke nou Laplèn, kijan otorite nan plèn nan sèvi avèw, èske kòmsi yo pa rive sou ou, èske ou pa chache yo tou, èske kòmsi ou pa jwenn èd nan men otorite nan sektè an? E otorite nan plèn? Sa e se ki? Bon, se ou menm ki rete nan zòn nan, se ou menm ki pou di m, èske. Non, men m pa konnen, m pa panse sa non. Men se tcheko tcheke yo pa reponn oubyen se gen pa gen moun? Non, m tankou la m pa konnen, m konn Laplèn gen bòs dan, bòs pye, e ki bòs ankò menm? Gen bòs tèt. Atis la pa ka, bon m di w, ou di pa gen otorite. Non, monchè, ki bagay sa m di la otorite menm? Laplèn se nan Kayò ke l ye. Oh, m konnen men. Men pa gen majistra, pa gen depite nan sektè a, genyen? M pa konnen, m pa konnen. Èske te genyen? M pa konnen non. Kòm m pa twò fò nan politik, nèg sa yo fò nan politik. Men e pou pwogram, kijan w jere sa? Èske w kòmsi w Tankou yè swa la, e afich la pa, si w bezwen afich la ou atis la, si w bezwen, gen kèk nèg ki fè seri de bagay mwen m pap ladan. Gen de nèg k ap mande pou w afiche yo, sa fè 1. Gen de nèg mwen menm depi w afiche m mwen menm. Ayè sa ka rive w ba yon atis 1000 dola ameriken, nèg la gen hit, nèg la tout bagay. Men mwen menm, m konn valè tèt mwen, si w konn valè m oswa si w ap sipòte m nan yon fason, ou konprann, fò w ka fè l byen. Sa di gen nèg ki afiche w epi nèg la ou al jwe nèg la pa jere w. Non monchè, fò w ban m frè, imajine w, ou gen dwa, premye bagay, m ap youn nan nèg ki pi fre nan pwogram nan, sa fè 1. Dezyèm bagay, m ap jwe byen. Sa ka rive, menm jan gen fanatik, gen moun ki kont ou tou. Ou konprann sa m di w la? Tout kote gen, men mwen menm fò m alèz menn. Sa di depi m parèt mwen menm m pa nèg ki pral mande nèg drink, m pa nèg ki pral mande seri de bagay, paske mwen menm m se yon nèg ki senp men depi m annik parèt, m te gentan vin jwe pwogram nan, ka yon bidon dlo nan men m, m pa bezwen anyen ankò. Sa vle di si gon bagay nan fè biznis k ap fèt, m ba w. Men enspirasyon w sòti ki kote? Pa egzanp, kòmsi lè w sòti yon mizik, e ou di m trè skinny, Kòmsi èske ou nik chita ou nik panse ou ekri mizik la oubyen se yon bagay? Gen de mizik m fè tankou m pa ekri. Gen de mizik, gen de mizik tankou e pa mwen ki fè mizik, gen de mizik gen moun ki jwenn mwen. Men gen de mizik e mwen k al chache. Enpwovize a tankou la, m gen dwa la m ap enpwovize, m ap chache mo, m ap bay. Men gen de kote tankou ou konn rete ou pli do pa sou mizik. Tankou yon egzanp, m ap jwe gen yon melodi vin nan tèt mwen. E mizik lan ki chache m, e pa mwen ki chache l la. Men atis la sa w fè pandan jounen kòmsi ot ke mizik la? Oh, m son nèg, nan, m son nèg ki renmen, tankou lè w ap pale de jounen, m son nèg ki renmen jwe playstation anpil. Ou konn mwen bana menm. M son nèg tankou nan aprè midi, m renmen fè. Mezanmi fanatik yo pa vre non. M son nèg ki renmen jwe ti foutbòl mwen. Menm lè m te gon karyè foutbòl. M te gen plis chans pou m reyisi nan foutbòl ke mizik. Lè fini, depi lè m gen 8 an tou, m te nan lekòl foutbòl. Sa fè w arete? Non, sa k fè tankou m kite foutbòl, e paske m te nan Viv a Rio. M te pase staj nan, kòman, nan Ranch Kwadèboukè a, yo te ban m yon kout pyès nan pye m. Sa vle di la, avèk la, yo fè m kite foutbòl. Bagay sa yo. Sa vle di, èske w wè avni w tou nan rap la? Èske w wè kòmsi se yon bagay w Gen avni, se pou avni gen, men jan w wè gen avni, e konsa pa gen avni tou. Oh, sa fè sans. Ou konn kòman game nan ye. Kòman game nan ye. E gen de nèg, gen de sakrifis y ap fè. M ka rele sa sakrifis, imajine yon nèg ou kite yo kreve w. Ah, atis la fò pa lage konsa. Non, lè m di kreve a, yo gen dwa kase tèt ou. Ou konprann? Yo gen dwa vèse san w. Èske w panse kòmsi gen nèg ki fè sa vre, kòmsi pou nèg arive? Wi, gen nèg k ap fè hit la, se sa yo fè. Gen nèg e sa yo fè. Epi tou m pa mache nan lojik bagay tankou al ka okipe pou tèl bagay. Si m ap fè hit, m ap fè hit, m p ap fè hit tou. Pa gen pwoblèm ou mize nan wout men w ap rive kanmenm. Si m pa rive tou sa pa pwoblèm men paske mwen menm m renmen vi m, m renmen jan m ye men depi moun nan antouraj mwen pa sa pa ba yo pwoblèm men. Men atis la se sèlman kòmsi nan mizik la ou ye, èske ou pa gen lòt aktivite ou fè? M gen lòt aktivite m fè men yo pa stab. Kòmsi yo pa, èske yo pa pote w anyen tou? Yo konn pote m men. Men may m bay yo yon aktivite sa ye. Met may. Sa pa legal pou nou sa. Li pa legal. Pa egzanp si ou met may sou yon nèg ou gen yon telefòn nan men. Non, li pa nan sans sa. M pa met may mwen. May pa fizik monchè. A monchè m pa ka ni kap pran telefòn fè mwen met may mwen sa e vòl li ye wi. Non, li pa yon jan ki la nan pawòl ou di son foto wap fè. Ou ka konnen son atis ou ye ki fè foto a. Non, m pa sa pa nan. Bagay sa mwen. Lè m di w may. Ou fè tèt ou travay. Sa di la, m pa renmen fanm pou bèl men. Imajine m gen yon bèl blòdè deja, m pa pral fè bèbèl li. Konprann? Si w renmen m ou bagay, fò w moutre m ou renmen m, e pa tankou annik di m ou renmen m ou bagay. Konprann? Si m gen mwayen pou m jere kèk bagay, m ap jere l. Lè yo di de mèg pa fri, m pa pral kite yon fanm di m sa, m gentan konnen m mèg deja. E pa mèg tankou fizik la non. Sa di la, m anni. Imajine w. Bagay yo pa fèt konsa monchè. Men ok banm baw atis eske nan nivo bagay jistis eske kòmsi ou pa gen pwoblèm kòmsi avèk lapolis eske sa pa konn rive arete w tout sa eske sa pa konn rive? Wi gon lè yo te arete m wi. Yo tap fè yon arimaj men sa te ilegal. E sak fè map pale w tankou nan yon sans lè m di konsa pa gen leta laplèn nan e nan sans sa yo m vin rejwenn ou. Ou wè kote m vin rejwenn ou? Imajine w yo arete m pandan map gad match e gade nan ki ane. 2018, 2014, 2014 ou 2018 m pa sonje, te gen koup dè konfederasyon. Te gen Chili avèk Almay nan final sa yo te arete m. Imajine w anndan yon kay, m ap gad match pou plizyè nèg. Men nou met yon spikè deyò sou Karayib. Men n ap gad match la sou spikè a li menm sou Karayib. Ou konprann sa m di w la? Paske Karayib pa t klè lakay la. E kounye a la yon ekip Ibo annik antre. Anndan an tankou la yo fris tout nèg Ayiti. Imajine w pandan lankou nan men nou nou gentan Kòman mo sa di la? Men lè w fin fè sa èske kijan fanatik ou yo reyaji? Kounya la y arete nou bagay yo mare mare w avèk lòt nèg èske w konprann sa m di w la? Sa vle di gen moun ki. Sa te fèt pat gen moun la oubyen se yon bagay ki te fèt te gen anpil moun? An plen è monchè. Bon, imajine w, yo pran nou e Bon Repo la, yo pran nou Kafou Senmak, Bon Repo, yo mare mare nou, tout moun ap gade. Èske w konprann sa m di w la? Yo voye nou nan pikòp la. Gen nèg ki pran anpil fay, men mwen m annik di kou epi li mouche. Sa vle di m pran yon kout frè bò kòt sèlman. Èske w konprann? E yon ekip nèg k ap pran pòz gangstè yo te tèlman kriye, men mwen menm m te just poze m. Men tankou jan w t ap pale de fanmi pou bagay sa yo, men lè m rive nan komisarya Kwadèboukè. Kwadèboukè a, kounye a yo mete m nan gadavi, kounye a la e m annik parèt. Premye sa chèf la di m, dat y ap di w koupe cheve w, lè sa m potko dread non. Èske w konprann? Wi, pandan w pale de sa, e koup la? Bon, fè yon bèl ti koup nan tèt ou, bagay sa yo. Kijan w fè, kijan w fè jere sa? Ou pa fè ou jere sa tou oubyen? Non, e pa jere sa. M jere yo tou wi. Oh, ou konn fè pou nèg tou? Wi, m konn fè, ou alèz. Men si w travay nan domèn nan ou di men se kòmsi Non, m pa. yon patnè vin kote w. Non, yon patnè gen dwa vini, tankou ou ka vini ou mande m yon mèsi bòs. Mèsi bòs. Epi ou fè l pou nèg la. Men e sa k nan tèt ou, ou pran mèsi bòs non? Non, monchè. Depi. Pi m pa janm pran mèsi bòs. M ta jwenn avèk sa. E Mondo ki fè l, Mondo. Mondo? Mondo. Misye e misye bò e paryaj pa m nan misye ye. Izo? Bon, e, non, non. E Latan? E pa Latan non, nan Bòzò. Ok, ok. Sa vle di sou wout Bon Repo a, sou wout nasyonal nimewo 1 an. Sa vle di ou ka voye fanatik ou ale yon bèl ti kou la tou? Tout fanatik mwen la, ale mwen, Mondo, ti sa yo. Men si yon moun ta anvi tcheke w sou nèt la ki sou Facebook, sou YouTube, m pa konnen. Pope Remakab, Pope Remakab sou Twitter, sou Facebook. Non, sou Twitter m se Pope Remakab Rèd. Instagram, Pope Remakab, Facebook, Pope Remakab, TikTok, Pope Remakab. Bay, rezo sosyo a byen. Ok, e pou mizik ou di ou fè, pa egzanp, m te èske se kòmsi ou ka ban nou yon ti demonstrasyon, èske ou toujou sonje pawòl yo? Ok. Mesye kite m rakonte n mizè m E mwen pap ka kite l se li ki fè fanm yo tizè m twò skinny Medam pap ban manti chay la lou Lè skinny an sere m oblije pase kalalou m twò skinny Mande konsèy m retire m nan fènwa Nèg ki ansyen ladan yo di mwen mete sachè nwa m twò skinny Medam pap ban manti chay la lou Lè skinny an sere m oblije pase kalalou Skinny pou mwen s on koutim Lè m pa gen kòb m al kay bòs mwen anplwaye pwòp koutim. E m gen egwi kòm zouti m pa bezwen pale w de fil paske ladan mwen gen tout koulè lè sou mwen m pa met skinny m pap ba w manti m santi tout doulè m pap jwe foutbòl bagay sa fè m mache tou pi rèd li fè m gen fanm nan tout blòk epi l fè m mache koupe rèd. Ok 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 men kijan feedback la te ye pou ou aprè mizik sa? Aprè mizik sa m te jwe anpil. Lè vini mizik sa youn nan pi gwo hit m fè. Kòman mizik sa soti e pa mwen ki lage l. Tankou mizik lan nik mikse, m ba yon patnè m tande l, patnè m nan ba yon patnè l tande l, patnè patnè m nan ba yon patnè l tande l, lè mwen. Èske ak sa poko gen pitit, poko gen madanm, poko gen fwaye? Non, m poko gen bagay sa yo non. M son granmoun sanwont toujou. Oh, arèt sa. Ou pa oblije sanwont konsa monchè. Bagay sa yo pou m di. Sa vle di, imajine w, pandan mwen menm, m pa gon kote m stab. Sa vle di ou ka rele m nomad, ou ka di m nenpòt bagay. Ou wè depi m Laplèn kay manman m, depi m Dèlma tou m ka kay kouzin mwen, m ka kay patnè m, m ka kay yon ti lady tou. E nan freestyle la, si m ta di m ap pran freestyle avè w la, kiyès k ap favori? Ou menm ki favori mwen. Ou bon konsa, bon ou ka atis mwen m pa atis. E ou ka atis. Epi sa k fè w favori? Ou wè tankou depi an piblik, ou wè se an piblik, moun ki pa atis la e li, tout fanatik yo pou li. Ayiti ba yo panse w atis, nou menm, ou gentan konn sa w ka fè. Sa yo deja. Sa yo deja. Wi, yon nèg pridan, men sa pa pou rive. Ou gen nèg yo te sa rive? Oh wi. Sa rive Mechanste mwen. Mechanste. Wi. N ap tou voye sa pou Mechanste, nou gen pou n rive sou. Sa rive sou. Pope Remakab ki di sa. Sa rive sou Mechanste. Nou frape misye. Nèg la te mèt pa, nèg la, lòt nèg k anfas ou a te mèt pa konn rap. Fanatik yo, tankou yo bezwen fè tèt yo plezi. Sa di misye ale, misye fache, bay. Sa di, oh, wè nèg la pa di, w ap byen rap. Nèg la nik parèt. Nèg la di tout moun konnen m se yon motherfucker. Wè nou wè la, wè. Non, bon, bon, men bon, Mechanste bon. Nèg la pa li. Bon, m di nou, ay di Mechanste pa boule, l pa boule nèg la non. Depi Mechanste Tout sa l di, moun yo rele dèyè. Non, ay di la l byen pase, byen konn rap, e pa konn rap yo rele pou nèg la. Pase nèg la gen kran, nèg la monte anlè poutèt sa yo rele l pou li. Men si w t ap mete w anfas Mechanste, kijan w t ap wè tèt ou? Bon, etan done ke nou tou lè premye bagay, si e pou talan, nou tou lè de gen talan. Men premye bagay ki genyen, Mechanste pwodui plis ke mwen. Dezyèm bagay, Mechanste tankou gen yon pi bèl karyè ke mwen. Twazyèm bagay ankò, Mechanste gen hit ke mwen. Men se pa paske li la avan w tou. E pa paske li la avan. Se pi bon. Misye gen hit, misye plis fokis sou karyè l pase m. Pase mwen m gen plizyè lòt ti bagay. Lè vini misye tou, E m ka di sa, misye gen plis kolòn ke mwen toujou. Nan sans sa, kolòn pa li. Men se kòmsi se bon nèg ou fè kolabo avèl. Si w ap di nèg la fè hit konsa. Wi, m fè kolabo. Gen mizik avèk Mechans-T? Wi. Gade, m gen mizik a Mechans-T, Mechans-T gen mizik avè m. Men mizik Mechans-T gen avè m nan poko soti. Men se kòmsi nou jwe pwogram ansanm deja. Wi, nou jwe pwogram, wi, nou freestyle ansanm. Al sou chanèl YouTube mwen w ap wè. W a di m kòman match la te fini. Fò ta di m Jesse bat monchè. W ap wè kòman match la fini. Non men pwoblèm la avè w ta di m. Men kòman match la fini. Pou fanatik ki renmen funny bay blag, Mechans-T bat. Pou fanatik ki renmen rap. Bon rap di a se ou menm. Wi. Ay di tout bagay. Ou kraze Mechans-T la. Sa fè 2 bagay Mechans-T misye di sou. Wi, misye nan funny, misye lage funny sou mwen. Sa vle di misye lage frap. Men mwen menm, m te mande misye, m te di konsa an lage. An lage, ou konn rap an lage. Sa vle di m lage sou m fè tout bagay. Misye m pa konn se chwazi l chwazi l oswa konnen, men konsa m rap. Misye konnen w, misye konnen w. Wi, misye konnen m. Jan m konnen Mechans-T, l konnen m. M konnen misye fan, misye fò nan domèn tankou la, nan freestyle tankou nan sans e contest la. Freestyle kòman e ego trip la. Men mwen menm, m fè yon freestyle metal, ay di dan. Ay di m pa vin bere w. Ay di lè w gen dwa ap freestyle ou lage 4 ba sou mwen, mwen menm sa m lage a m plen lit la nèt. Ou ka ban nou ti bagay la. Donk a la pwochèn. Donk a la pwochèn. Ou ka ban nou ti bagay la wi. Donk a la mwen menm, moun m fanatik depi lè m piti a, li te Michael Benjamin anvan l Mikaben. Ay di m se yon nèg ki fèt 25 desanm. Mikaben te fè yon mizik yon 24 desanm. Men m pap bay kado non mon frè. Ok. Èske w konprann? Depi lè sa m te fanatik misye. Apre sa m renmen pi fò atis ki nan Haitian Mile la. M renmen pi fò atis. Men a gen yon ekip ipokrit tou wi. Lè m di w m renmen an, m pa renmen tout atis yo de la tèt o pye non. Men chak nèg, chak nèg ou wè k orijinal, li gon pati fake lakay li. Men, nou ta pale de Mechans-T, Mechans-T gen de pati fake lakay li tou. Oh, kòman? Ou pa konnen? Oh, tout nèg nèt gen youn. Mechans-T sa fè 3 bagay misye di sou la, sa frape w fò. Tout nèg nèt gen pati fake. Mechans-T ap gen repons pou ou, mèt poze. Tout nèg nèt gen pati fake. Pa gen yon nèg ki k ap pran pòz tankou la, k ap pran pòz. Men Laplèn la, ki lòt atis nou genyen kòmsi k ap fè hit? Lòt atis? Laplèn nan, bon m di w yon bagay wi. Gen atis plèn, gen atis Ayiti. Si e pou atis plèn gen plizyè. Men mwen menm, si tankou gen yon nèg wi. Nèg ki te pi gwo atis plèn nan l pa la ankò. E te Dad an premye, Dad mouri. Dad Barikad. Dad Barikad, ok. Yeah. Dezyèm e te Black Fefe. Black Fefe tankou la. Lòt bò, l ap fè afè pa l, li pa nan game ankò. Men, se nèg ki pi konn freestyle an Ayiti, tout nèg respekte sa. Twazyèm nèg nou genyen Mechans-T. Apre sa tout nèg kit mwen menm kit lòt nèg yo efò n ap fè pou n ka jwenn plas nou. Aktyèlman la nou nan baz mwen la, nou Laplèn, nou Kafou Senmak la, nan studio Soul Beat la, la, m pral fè nou wè bagay yo, m pral fè nou wè sa la, ann swiv. Yeah, yeah, yeah. Nan studio Soul Beat la, la, e la frape tout bagay. Èske w konprann? E la bagay yo fèt. Ann pral nan booth la la, avèk Poupé. Talè, bon ti fè nwa la, eh. Talè. Limyè a pa pase. La nou nan booth la la, ou konprann? E la tout mizik yo fèt, tout hit, tout sa w ap tande yo la, e la. Malerezman, maestro a pa la, men nan baz mwen ye la, lakay mwen. Sou tout Jeremi la, ou ka wè l kote. Nou gen 2 atis, 2 lòt atis nan studio ankò la. Depi 3 Kabrit se sa yo menm tou, nou gen 2 atis la. Se kòman nou ye mesye? 2 atis, kòman nou ye mesye? Èske se mizik la nou dakò? Ok, jan n ap swiv la avèk 2 lòt atis ki nan studio a, m pa konn si. Yon mizik m te vin anrejistre, mesye. A yon beat nou vin fè la. A yon beat nou vin fè la. Sa vle di se beat n ap vire? N ap fè sa nan teren. Ok, men non atis la se? Zò Koze. Ou menm frè pam? E wi li ekate, ekate, ekate nan zòn nan yo konn bagay la deja. Men se trap li ye, yeah. Ok, men se kòmsi m gentan gen mizik. Tout nèg k ap fè mizik. Yeah, èske m gentan gen mizik sou mache a oubyen kòmsi premye bagay nou pral. Yeah, Inoubliable. Ok. Sou YouTube, anpi Batay ak lanmou. Men si yon moun ta bezwen al gade videyo a, al gade nou te sou YouTube, annik tape Zo Koze, epi tape Willy Ekate. Se yon kolabo. Se de atis, se de atis diferan. Nou chak ap fè mizik men nan menm blòk. Ok, ok. Alèz. Nou gen mixtape tout la sou YouTube. Wi. Ben ok, m ap remèsye nou ti mesye. Alèz, m ap enjoy yon bèl ti mizik, anpi danse trap, sipòte sa k ap fèt la, wè sa m di w lan. Yo sipòte trapè yo, sipòte mizik ayisyèn nan. Paske fòk bagay yo chanje man. Yeah, pa gen pwoblèm. Yeah, a fon. Pope n avèk Pope la. Yeah, yeah, yeah. Mesye, man, nou egrèt, man. M pa vin la, man. Pou granmesi maestro a pa la, man. Non, n ap pran randevou avèk maestro ankò, w pa enkyete frè m. Pwochèn fwa, m pwomèt nou, m ap fè nou wè Souz Beat. Èske w konn sa m di w la, la? Men sa e studio a. E la, men pale a, tande. Wa a pa la, ou konprann? Men pale a. E la tout beat yo fèt, tout sa n konn ap tande yo. Souz Beat jere beat la, e la. Li reyèl wi, on moun misye, lwa on extraterrestre. Ok. Se te Haïti Démocratique Media nan emisyon pa nou ki se Ann Dekouvri ribrik Vi des Artistes. Nou te avèk Pope Remakab jodi a. E pandan nou te vin nan studio a, nou te tou wè de lòt atis. De lòt atis ki te la, bon, ka wè de atis yo. Non se? Zo Koze. Zo Koze avèk. Avèk Willy Ekate, Ekate, Ekate. Depi w di Ekate, tout moun konn bagay la deja. Yeah, sa vle di n ap voye moun yo al abòne avèk chanèl la paske n ap tou wè e ba atis yo, nou pral poste videyo atis yo. Tout videyo Pope yo. A la pwochèn.